moun, byenveni ankò sou channel Woodjin and Woodna. Pou moun ki nouvo, non pa m se Woodjin. Jodi a mwen back again avèk yon lòt nouvèl videyo pou nou. Jodi a videyo sa kote mwen pral fè yon whisper challenge, men mwen pap pou kont mwen, mwen gen yon spesyal envite pou nou jodi a ki se Moi! So, se ankò ti frè m nan ki avè m ankò pou m fè ti videyo sa, whisper challenge sa. So, avan m kòmanse videyo sa, m ap di yon gran mèsi ak tout moun ki te like, ak tout moun ki te share, ak tout moun ki te abone ak channel la. Nou te mande m challenge, alò men challenge. Nou te mande m challenge, alò men challenge. So guys, si nou ta renmen wè plis nan ti videyo sa, rete konekte avè m, nou pral kòmanse videyo a kounya. So, mwen pral eksplike challenge lan. Challenge lan se ke li pral di m yon mo, epi mwen gen mizik nan zòrèy mwen, mwen menm m pral eseye devine, lè l di mo an, m pral eseye devine kisa li di. Men se sou bouch li m ap gade pou m wè kisa l ap di yo, paske mwen menm mwen pa t ka tande l, m ap gen mizik nan zòrèy mwen. Epi li menm lè l di m yon bagay, m pral eseye devine kisa ke li di. So, n ap kòmanse videyo an. M ap pral kòmanse, l ap pral poze m kesyon an premye. Pi, par la suite, mwen pral poze li kesyon tou. So, w ap kòmanse kounya? Wi. So, vas-y, m ap mete mizik la kounya. Ok. Ok, m ap met mizik lan la, guys. Epi mwen m pral gade bouch li pou m wè sa l ap di. Ok. Premye mo a se mwen chich. Hein? Mwen chich. What? Mwen chich. Fò di l fò nan kamera pou yo tande. Mwen chich. Hein? Mwen chich. Bonji? Mwen chich. Bondi? Mwen chich. Bweli? Mwen chich. Bweli? Ah là là, elle parle vraiment fort, hein. Mwen chich. Mwen chich. Mwen kiki? Non, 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 non. Ou tande m, hein? Non? Non? Mwen chich. Mwen chich? Wi. Mwen chich? Wi. Mwen chich? Wi. Non, ou chich. Li di se mwen chich, guys. Non, se ou menm ki chich. Men non, se ou menm ki chich. Non, guys, ou pa chich, ou wè. Li chich. Non. So, yon pwen pou mwen. Li chich. Yeah, yon pwen pou mwen, yon pwen pou mwen, kounya. Wi. Kounya sa e tou menm. Kounya, guys, se li menm kounya ki pral devine kounya sa m pral di. So, mete. Ok, m pral di mo an. Poukisa w arete mizik la? E pa ke li soti pou l triche. Kontinye, mete mizik la, mete mizik la, mete mizik la pou mwen. Mete mizik la pou mwen. Mete mizik la pou mwen. Oh, oh, e a ke li soti pou l triche pou mwen la, oh. Gade yon koze. An plis, m tande l byen l arete mizik la, wi. Oh. Ok. So, Sa pa fò, sa pa fò. Sa pa fò? Ok, ban m mete yon lòt ki fò. Sa li trè fò. Wè. Ok, talè, talè, fò. Ok, de, paske Kelly la, ou pa janm konnen kilè l ap triche. Ok, mwen pral di yon mo. Tann. M ap di Dorval. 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 Dorval? How do you know? Let's go! Let's go! Let's go! Sa se twò fasil, sa se twò fasil. Let's go! Sa se twò fasil, sa se twò fasil. Wè, kòmanse ankò. Ok, ok. Sa se twò fasil. Èske mizik la, m pa tande mizik la? M tande, m pa tande byen, non. Ok, m ap di. Mwen mete yon pantalon Kisa? grena. Mwen mete yon pantalon grena. Hein? Mwen mete yon pantalon grena. Ou renmen pantalon m nan? Mwen mete yon pantalon grena. Mwen gen bon pantalon? Mwen mete yon pantalon grena. M pa konprann anyen. Kisa w ap di la? Mwen mete yon pantalon grena. Mwen mete yon pantalon jodi a? Li tande mo pantalon an, guys. Mwen mete yon pantalon grena. Mwen mete yon pantalon grena. Ah, m mete yon pantalon grena. Wi! Let's go! Got it! Let's go! Ok, ok, ok. So, 1 à 1. Nou dwe fè jis 3 esè. Paske la, nou fè twòp esè, tu comprends? Ok, yeah, yeah, nou fè 3 esè. Ok. Ok. Dezyèm. Gade. Mwen pran kòb, mwen pran kòb frè m e mwen pa ba li l. W ap tande? Mwen pran kòb frè m e mwen pa ba li l. Je m tande sa. M tande sa. M tande sa. Ou mèt chwazi yon lòt, m tande l trè byen. Ok. Mwen pa vle remèt lajan frè m nan. Ou tande? Mwen pa vle remèt lajan frè m nan. W ap tande m? An? Mwen pa vle remèt lajan frè m nan. Kwa? Ou pa voye kwa? Kwa? Wait, what? Mwen pa vle remèt lajan frè m nan. Kwa? What, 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 what? Mwen pa vle remèt lajan frè m nan. Mwen pa anvi remèt, what? Mwen pa vle remèt. Mwen pa vle. Remèt lajan frè m nan. Mwen pa vle. Yo, elle va briser mes oreilles. Mezanmi. Mwen pa vle, what? Mwen pa vle remèt. Mwen pa vle. Remèt. Remèt. Lajan frè m nan. Kwa? Lajan frè m. Mwen pa vle. Remèt lajan. Remèt. Lajan. Lajan. Frè m nan. Frè m nan. Oh, I got it! Mwen pa vle remèt lajan frè m nan. Ok, guys. Ok, guys. Li pa janm renmen. Guys, guys, Li pa vle. Hey, shit. Ok. M ap di, 300 dola li dwe m. Pandan 4 mwa, m ap mande lajan sa. Guys, m pa Li pa vle remèt mwen. M pa vin ak Kelly isi a pou l vin avni m, ok? Gade yon koze, pa Kelly soti pou l avni m. M ap vin pote plent la. Nan kòmantè ekri l pou l ban m lajan m. Nan kòmantè a. Di sa. Ok, Kelly soti pou l mete m deyò. Nan kòmantè. Nan kòmantè, se pa kòmantè, kòmantè. Soti pou avili m, Kelly. Fò m avili w. Chut. Chut. Ok, mwen vle gen yon gwo machin. Kisa? Mwen vle gen yon gwo machin. Mwen anvi gen yon gwo machin. Ou tande? How? Non, m pa tande. Ok, sa te two fasil. You know what? M ap avanse l. Mete konsa nan zòrèy ou. Konsa, peze l. Ou p ap tande anyen. Ok. Mwen vle gen yon gwo pisin. Mwen vle yon gwo machin. Mwen vle yon gwo pisin. Mwen vle yon gwo pisin. Hein? Mwen vle yon gwo pisin. Mwen vle yon gwo, mwen vle yon gwo pisin. Ou tande? Non, m pa tande. M pa tande. M pa tande. M pa tande. Kounye a nou 2 a 1. M pa tande. Nou 2 a 1. 2 a 1. Ok, nou 2 a 1, ok, se bon. Wi. Ok. So, it's my turn, my turn, my turn. Ou te tande! Ah! Kelly triche, guys! Oh non, ok. Nou anile pwen an. M anile pwen an, li pa t mete mizik lan. Kelly triche, guys. Nou wè kòman Kelly ap triche? Sa se vrèman triche Kelly ap triche. Li pa t mete mizik lan. Ou pa t mete mizik lan. Li pa t mete mizik lan. Li pa t mete mizik lan. Non, m konn jis, m pa ba w pwen an. Non, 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 non. M konn jis pale entre les lèvres. Non, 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 non. M pa ba w pwen an. M pa ba w pwen an. Kounye a nou 2, mwen m 2 ou 1. Ah, m konn jis pale entre les lèvres, se pou sa. 2 a 1. 2 a 1. 2 a 1. Vote pou Team Woodjin. Vote pou Team Woodjin, Kelly triche. 2, 1. Ou triche, Kelly. Non, m pa ba w pwen an. Oh non. Ale. Ok. J'aime Jésus. Sa fasil. Mwen renmen Bondye. Ou pa bezwen di Jezi menm de pa tande. Ok. J'aime Jésus. Ankò lòt, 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 lòt. Sa se te fasil. Oh, oh, Sa se te fasil. Yeah, Ok, ok. yeah. Ok. On lòt, on lòt, on lòt, on lòt. M te gentan konnen paske sa deja nan kè m. You already know. Ou pa bezwen menm te di l. Mwen renmen lavi m. Mwen? Renmen lavi m. Mwen? Mwen renmen lavi m. Mwen renmen? Mwen renmen? Mwen renmen? Mwen renmen kwa? I don't know. Mwen renmen kwa? Mwen renmen lavi m. Mwen renmen lava? Laval? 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 Laval Montréal. Mwen renmen al Laval. Mwen renmen al Laval. Elle est tellement stupide. Laval. Mwen renmen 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 Laval. Se pa mwen renmen Laval? Non. Ok, go, what? Mwen renmen lavi. Mwen renmen lavo. Mwen renmen. Mwen la lada. Mwen renmen. Mwen renmen. Lavi m. La wa, la wond. Lavi m. La what? Mwen renmen lavi m. Mwen renmen la what, guys? Mwen renmen lavi m. Mwen renmen lavoum. Hein? Mwen renmen lavi m. Mwen renmen lavoum. La. Ah, ou pèdi, ou fini, ou fini, ou fini. Ou fini. Non, non, non. M ba ou plis ke 3 chans, hein? 3 chans. Non, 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 non. Une dernière, attends, attends, attends. Une dernière, une dernière, yon dènye. 3 chans, hein? Yon dènye, yon dènye. Gade kòman l ap triche. Li di mwen m ap triche, li menm li bezwen plizyè chans ankò. M bay plis ke 3 chans. Ok, ok, la, ok, ok, ok. Li pèdi, se mwen renmen lavi m. Oh, mwen renmen lavi. Mwen renmen lavi m. Ok, pa triche la. Non, non. Pa triche. M ap avanse mizik lan. Pa tande plis fò. Ok. Ou ap triche, hein? M pap triche. Ok. Mete konsa nan zòrèy ou. Kenbe l, non, kenbe l. Pou pa tande. Ok, mwen renmen danse. Mwen renmen danse. Ou tande? Non. Ok, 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 m ap ba w la. Tu sais, c'est comme ton point faible. Tu sais qu'est-ce que je fais? Quoi? M peze l anndan pwofon. Menm si, men m peze l anndan pwofon, alò m ap ka tande byen. Ou tande? Ok, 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 m pa fè sa. Ok, m pa fè sa, ok, ok. Se pa triche. Se pa triche, se jis m peze l. Ok, m ap ba w lòt kou, m ap ba w lòt kou, m ap ba w lòt, m ap ba w lòt, m ap ba w lòt. Ok, ok, ok. M ap ba w lòt fraz, m ap ba w lòt fraz. An rekòmanse. M ap ba w lòt fraz. Je veux aller à la ronde. Hein? Je veux aller à la ronde. Mwen vle al la ronde. Ah, je veux aller à la ronde. Easy! Mwen, yo, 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 I don't know. Easy, easy, too easy. Ok, so nou 2 a 2. Nou 2 a 2, nou 2, 2, 2, 2. Sa m pa t triche. Sa m pa t triche. Hey, Ok, oh, ok, hey, ok, hey, ok. Hey. Jésus même. What? Jésus même. Jésus même. Ouais. Yeah! M di w sa, ou pa bezwen di l, m ap gentan konnen. 'Cause I know! Ok, ok. Ann nou kòmanse. 'Cause I know! Paske 'Cause I know! Sa se fasil. Ouais. Depi w di m li, m ap gentan konnen. Yes! J'aime regarder la télé. Eh, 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 quoi? J'aime regarder la télé. Quoi? J'aime regarder la télé. Quoi? Mwen renmen gade tele. Mwen renmen ale. Mwen renmen gade tele. 3, 2, what? Mwen. What? Mwen renmen gade tele. Mwen renmen ganye. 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 Mwen renmen. Ok, quoi? Ok, what, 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 what? Mwen renmen gade tele. Mwen renmen gale, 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 yale, wale. Rete yon sèl chans, an dènye chans. Mwen vle rale, mwen renmen rale, mwen vle al, what? M pa konn sa m di ankò. Ou fini, ou fini, ou fini, se fini. Ou fini. Yon chans ankò, yon chans ankò, yon dènye chans ankò. Mwen. Mwen. Renmen. Renmen. Gade. Ganye, ganye, ganye. Gade. Mwen renmen ganye, mwen vle ganye, mwen renmen ganye. Se pa sa? Non. Men what? Ou fini, ou fini, ou fini. Ok, ok, ok. Se mwen renmen ganye. Mwen renmen ganye, m di. Non, non, mwen renmen gade tele jounen. Oh, ok, ok, m di, paske m di konnen mwen renmen ganye, m te gentan, ok, mwen renmen gade tele, ok, m pa t tande sa, ok. Ok, so, nou 2. 3 a 2. 3 a 2? Non, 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 non. 2 a 2. Ouais, ouais. 2 a 2. So, n ap fè yon dènye, paske li gentan 13 minit, n ap fè yon dènye. Non, fò m gade. Oh, wi, wi, wi. Wi, se dènye sa, twazyèm sa, si w ganye, w ap ganye, wè. Team Kerly. Team Kerly, ou poko ganye. Mais je vais gagner, je vais gagner. Ou poko ganye. Mais je vais gagner. Ou poko ganye. Ouais, je vais gagner. Si ou pa ganye nan sa, m ap fè yon dènye ankò pou m wè si mwen ganye. Non, je vais gagner. Ok, nou pral wè. Nou pral wè, nou pral wè. Ouais. Nan Zimba Nairobi. Non, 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 non. Ou tande? J'entends rien, j'entends rien, j'entends rien. Nan Zimba Nairobi. Ganye. Nan Zimba Nairobi. Ou jwenn li. Se sa? Se sa? Nan Zimba Nairobi. Comment je l'ai eu? Je sais même pas. Je sais pas comment. Li sa tande nan Zimba Nairobi. Nan Zimba Nairobi, m pa konn kisa li ye. M just di sa. Ok guys, Kelly ganye, m avwe Kelly ganye nan Zimba Nairobi. M pa konn kote m te jwenn li, men bon. C'est pas moi aussi. Li ganye avèk nan Zimba Nairobi. Nairobi an fèt se yon peyi, men nan Zimba m pa konnen ki bò li ye. Team Kelly. Ok, wè, Team Kelly. Team Kelly. Team Kelly. Ok guys, wi, ti frè m nan ganye. So se te yon ti challenge sa nou te pote pou nou. So si nou renmen, kòmante. E si nou renmen, E pa bliye di 300 dola m nan. Gade konse. 300 dola. Kelly fin avè m nan videyo a. Ok, so m ap montre nou ki mizik nou t ap tande, guys. Si nou vle konn ki mizik nou t ap tande. M ta swete pou l pa gen copyright. Copyright. Yeah! Si yo di li pa bon. M a koupe l. M pa konn si l gen copyright, men bon. Si gen copyright, m a koupe l. Men bon, se te bon mizik la. E, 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 e. So guys, mèsi ak tout moun ki te gade videyo a. Kelly ganye, li fini 3 a 2. Li fini 3 a 2. So, si nou te renmen ti challenge sa, kòmante anba videyo a, di ke nou te renmen ti challenge sa. Si nou te renmen ti challenge lan, kòmante di pou Kelly retounen ankò, paske Kelly renmen fè videyo avèk nou. Defwa, se lè m fòse li fè videyo avèk nou. Gade bisèp mwen. So, kòmante anba videyo a, al abone m sou Instagram, al follow mwen sou TikTok. Mwen gen TikTok, sa fè kanmenm lontan mwen gen TikTok. Ben, pa twò lontan. Men si m gen TikTok, se jis bay makeup mwen m fè ladan. So, shout out pou moun ki te fè makeup sa mwen, se yon zanmi m ki fè makeup la mwen, li konn makiye, si nou bezwen al sipòte l, m ap mete Instagram nan tou anba videyo sa, ale abone sou TikTok mwen, Woodjin's Beauty. Ale follow mwen sou Instagram, Woodjin's Beauty, oubyen Woodjina underscore J, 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 mete. So, ale follow ti dam sa tou ki fè makeup la pou mwen, li rete nan Montréal. Si yon moun rete nan Montréal, nou vle pou l fè makeup pou nou, ale, paske li fè bèl makeup, li vrèman bon. M ap mete Instagram ni nan videyo sa pou nou ale swiv li. E mèsi tout moun, mwen te byen enjoy mwen nan videyo an. Franchman, mwen te vrèman enjoy. Videyo a pa t anpil, men sur ce, m ap lage nou la, pi n ap wè nou nan yon lòt pwochèn videyo. Yo! Yo!